M mande w menm k ap tande levanjil la, m mande w kè di sa, kè wòch sa, paske w pa pral anyen, depo diri, depo lwil, depo pwa, lè mèt la rele w w ap kite tout depo kote w te wè l. N ap viv nan yon peyi kote tout moun, legliz, pastè, predikatè, ap priye pou Ayiti. Mwen m pa priye pou Ayiti mwen menm. M mande Bondye gras pou m viv avè moun, pou m trete moun kòm moun. M pa di okenn priyè pou Ayiti. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, leve men, fè legliz, fè jèn, yo konplis. Fè legliz, fè jèn, lapriyè, manti, chare ap chare moun. Ap pede fè moun fè priyè, al kot nèg sa yo fonksyone. Moun k anba yo grangou pase chen. Pandan y ap fè priyè pou Ayiti. Ap chare moun, ap pase moun nan betiz. Fè moun leve men, an nou priye pou Ayiti. Èske nou pa byen priye pou Ayiti? Nou pa pwòp. Ou wè plis n ap priye pou Ayiti, ou wè peyi a ap desann nèt. Lè a rive pou nou konsyantize, sispann chare moun. Si chak Ayisyen chanje anviwònman kote l ap viv la, et le pays tout entier, hein, va être changé. Ap pede di, an nou priye pou Ayiti, an nou leve men pou Ayiti, an nou fè jèn pou Ayiti. Mesye, sispann chare moun, tande. Gadyen k ap ouvri baryè pou nou, pou nou sot a machin nou sal pase peny ti dan. Ou wè nou pa ka priye pou Ayiti, mesye. Nou pa kapab. Nou pa kapab, tande. E nou pa bezwen priye pou Ayiti ankò. Se pou nou konnen nou se mechan, mechan a Bib. Men mechan legliz, malveyan a Bib. Epi nou tout kontribye. Peyi a s on flèv li ye. Chòk peyi a s on flèv k ap desann, s on dlo k ap desann. E dlo sa w wè k ap desann nan, chak moun gen yon bokit dlo nan flèv la. Li lè pou nou preche reyalite, sispann fè grimas. Mwen menm lè m fin preche la, somèy mwen pa trankil non. M pa dòmi byen non. Fòs demonyak la ki vle pou n toujou jan nou ye a, li vin mande m batay, li vin mande m lagè. M konn fè yon nwit, lè m wè m soti pou m fè nwit la blanch, m p ap dòmi. M vire sou jenou m. Paske Bondye fè nou kado 4 zouti de travay. Li ba nou jenou nou pou nou lapriyè, li ba nou po vant nou pou nou kouche sou vant nou, li ba nou pla pye nou pou nou mache an manifestasyon. E kisa l ba nou ankò? Li ba nou jenou nou, li ba nou po vant nou, li ba nou kèk fwa pou nou fè yon ti chita epi reflechi. Paske tout moun ki vle sove pèp sa la, e lavi l nan di li menm. Paske dyab la kontan pou bagay la rete jan w wè l ye. Milyonè a toujou milyonè, gran nèg la toujou gran nèg, dirijan pastè k ap dirije legliz la toujou voye pitit li laba, epi moun l ap dirije yo, li pa konn kote yo kouche, li pa konn kote yo rele, yo pa konn sa yo viv. E jodi a, se pou levanjil la preche, ke lagè, ke lagè, ke batay. Paske gade yon jijman k tonbe. Gade yon jijman.